Pandan w al nan yon ti sware, oubyen nan yon lòt ti andwa kèlkonk, w al pran yon ti anmizman, epi baw! Je w tonbe sou yon bèl grenn ti nana. Menm kote a, ti fanm sa gentan enpresyone w, li gentan enterese w, yo, lespri w gentan atire de li. Men, kote w pozisyone w la, w tèlman mare, koz chaje moun la, gon timidite k ap pote w ale, gon perèz k ap bat ou amò, ou pa konn kòman pou w abòde fanm sa, ou pa konn kòman pou w apwoche fanm sa pou w al pale avè l. Ebyen ti mesye m yo, nou menm k ap swiv sediksyon wot tansyon, nou mèt konnen ke pwoblèm nou tou rezoud. Afè nou tou regle, paske nan videyo sa, mwen pote pou nou, kòman pou nou abòde kèlkeswa fanm nan an piblik. Men avan, mwen rekòmande nou pou nou abòne ak chanèl la epi aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou n pa rate youn nan dènye videyo m yo. Pou nou abòde yon fanm an piblik mesye, premyeman, nou sipoze kreye yon kontak vizyèl ak fanm sa. Lè m di nou kreye kontak vizyèl ak fanm sa, men kisa m vle di nou. Se de tanzantan, bay fanm sa yon ti kout je avèk yon ti souri o lèv. Wè imedyatman fanm sa remake sa, l ap gentan santi ke ou enpresyone de li. Epi, si nou ta wè fanm sa ap vòlè ti kout je gade nou tou, nou mèt konnen se yon repons li voye ba nou, se nou pou pase alaksyon, se nou pou rive sou fanm sa. Epi m vle fè nou konnen, 3 kout je yon fanm ba nou minimòm mesye, sèke fanm sa gentan di nou rive sou li, al pale avè l. Lè nou rive sou fanm sa, apre ke li fin ba nou repons nan kontak vizyèl la, nou pa sipoze ret bèkèkè. Se byen rapid, lanse yon konvèsasyon a fanm sa. E si w poko jwenn anyen pou lanse konvèsasyon avè l, di fanm nan konsa, pa egzanp, si se yon wòb ou ta wè k sou li, di l, kèt, ti wòb sa fè w byen anpil wi. Nou konn fanm zuzu, li pral pran tan pou l reponn nou. E se posiblite sa n ap tou genyen pou n jwenn kòman nou pral dekòtike yon bòn konvèsasyon a fanm sa. E nan jwenn posiblite pou nou di l sa n te gen bezwen di l yo, nou konnen nou pa dwe twò egzajere paske fòk nou sonje ke se premye fwa n kwaze fanm nan, fòk pawòl nou gen limit. E nan moman fanm nan ap pale avè nou mesye, nou pa sipoze twò rapid. Ou sipoze tande sa fanm nan ap di w. Demontre l ou trè atansyone de tout sa k ap sot nan bouch li. Epi, pa ret tèt atè mesye, nou pa zonbi. Se vre, se premye fwa nou kwaze yon fanm, men fò nou konnen tou, se yon moun k ap pale avè nou, se yon moun nou ye tou. Timidite k ap fè w ret tèt atè a, chase l lakay ou frè m. Epi fikse fanm sa nan je yon fason pou rann li plis timid de ou. Mesye, kounya la, nou fin jwenn kòman pou nou abòde fanm nan, pa panse ke tout travay nou fini. Se vre ou fin abòde fanm sa, men imajine w byen, ou fin abòde yon moun epi se dènye fwa w wè moun sa. Se kòmsi w lave men siye atè w te fè, pale a yon moun pandan yon sèl ti moman, epi apre w vin pa gen nouvèl moun sa ankò. Se sa k fè m ap di nou, gon dènye grenn travay pou n fè, se etabli yon koneksyon ak moun sa. Lè m di nou etabli yon koneksyon ak moun sa, men kisa m vle di nou mesye. Nan moman konvèsasyon an bèl anpil, bat pou n sove ak nimewo telefòn moun sa. Epi, nou gentan konnen depi nimewo tonbe, kisa k ap vin apre. Jodi a, gen anpil nan nou ki dekouvri chanèl la. E nou aprann anpil kòman pou nou abòde kèlkeswa fanm li an piblik. Ebyen, konnen tou, gen anpil lòt ki poko dekouvri chanèl la. Moun sa yo, jiskaprezan yo mare, menm jan avè w, jan w te mare a lè w potko dekouvri sediksyon wot tansyon. Ebyen zanmi, voye yo vin dekouvri chanèl la tou. Voye yo vin abòne. Epi, pataje videyo a. Se konsa, fanmi ap vin plis grandi, n ap ban m plis ankourajman, plis gou pou m travay pou nou. E sa tou ap fè m anpil plezi. Se sou pawòl sa yo, m ap tou di nou, babay, n ap rekwaze m nan yon lòt videyo.